Yon antreprenè, yon biznisman nan peyi Dayiti, li pa kapab soud, avèg a tou sa k ap pase nan peyi a. Se sa k fè ke lò plantè distilatè Gildivye Leyogàn te vin jwenn mwen, yo eksplike m pwoblèm yo. Mwen reyalize yon bagay ki klè, se devwa pa m kòm pwopriyetè yon stasyon radyo k ap bay enfòmasyon bay piblik la, kòm jounalis k ap bat pou piblik la gen bon enfòmasyon. Se devwa m kòm agwonòm tou, piske se agwonòm mwen ye, pou m te kapab resevwa enfòmasyon asosyasyon plantè avèk distilatè te ban mwen sou yon pwoblèm ki grav. Lò frè m yo chita nan biwo m, yo di m, atansyon wi, kleren an pral mouri, menm jan sik la te mouri, menm jan kafe a kapab mouri nan peyi Dayiti. Lè sa a, kè m sere, m di woy. Mwen di yo, ann nou al pale pou nou ranmase pwoblèm nan, pou nou konprann ki pwoblèm ki genyen. Yo di m etanòl, fo kleren. Premye pwen. Lè sa a, nou fè de, twa, kat pwogram pou fè pèp la konnen ki gravite maleng nan. E se te yon maleng ki grav, paske sa reprezante plis pase 150 000 moun k ap viv de kann, k ap viv de siwo, k ap viv de rapadou, k ap viv de kleren. 150 000 moun nan leta malsite peyi a ye a. M di non, mwen pa kapab reziste a pwoblèm sa a. Mwen te konn trè byen mwen ta pral pran baton, paske m konnen gen gwo enterè ki te dèyè kesyon etanòl la. Men devwa sitwayen mwen, Ayisyen, di m i fò nou pouse devan. Nou konprann byen kesyon sa a. Lò prezidan an di talè a, gouvènman l la pa pran yon pwoblèm jodi epi l lage l. Lò l kenbe yon pwoblèm nan dan l, se pou l rive nan lòt bout la. Sa vle di kisa? Sa vle di ke lò nou la a, nou wè prezidan an nan gwo manifestasyon, nan gwo fèt, nou genyen tantasyon pou n di chèf deta a, Prezidan, sante pa bon nan Leyogàn, mango pa bon nan Leyogàn, kokoye pa bon nan Leyogàn, lawouyann ap devaste nou. Se vre! Men si nou pran tout pwoblèm yo an menm tan, nan pwen youn k ap rezoud. Reyalize yon bagay. Si kesyon etanòl la pa t rezoud, si etanòl te kontinye ap vin fè fo kleren nan peyi Dayiti, nou tout la a nou t ap nan pwoblèm. Nou t ap mouri. Oke? E tout pwoblèm nou vle soulve kouwè a yo, yo t ap pi grav. Sa vle di, ann pran kesyon pwodiksyon kann nan. Ann amelyore l. Ann pran kesyon kiltiv yo. Ann amelyore pwodiksyon an. Kiben yo la, yo pral ban nou yon ti konesans teknik. N ap fè pou kann nan pwodui plis kann pou yon menm kawo tè. N ap fè pou kiltiv yo pwodui plis siwo nan yon menm enstalasyon ke n pral amelyore. Kesyon sa yo, ann pran yo tap pa tap, de fason ke nou kapab ansanm, e se dezyèm bagay ki enpòtan nan sa m vle di nou an, ki fè kè m kontan. Yon radyo pa ka fonksyone nòmalman si pa gen de eleman. Youn, se ekipman nou ki gen antèn, kote ou tande mizik, ou tande enfòmasyon, ou tande dokimantasyon. Men dezyèm eleman ki enpòtan an, I fò popilasyon an vin di m kòman l ye. Se ale vini sa ki fè on radyo mache. Nou konprann? E se sa ki fè kè m kontan, lò m tande depi 2 zan, depi 3 zan, gen yon pawòl k ap pale toupatou, ki pale nan Latibonit, m te la. Ki pale nan Nòdès, m tande. Ki pale nan Jakmèl avèk nan Sidès, m tande. K ap vin pale nan Leyogàn ak Tigwav, ki pawòl sa a? Pawòl la se pa mwen menm, prezidan Dayiti, se pa gouvènman ki pou vin fè pou nou, menm jan y ap di nou depi 200 zan, epi anyen pa janm fèt. Kwè li a se nou avèk gouvènman k ap fè ansanm, sa rele patisipasyon. Pou mwen, se baz devlopman peyi a. Se sa k fè travay mwen an vin pi dyanm, menm si m pran kout baton, e m ap pran kout baton toujou wi. M fèk kòmanse pran kout baton. Men lò m.